K ap fèt nan katye popilè. Depi aprè lanmò batonye Dorval, tout moun wè kote krim nan sòti, ke l te moun nan peyi etranje, e pou fè divèsyon, pouvwa a itilize bandi Jenèf yo pou fè divès masak pou yo, notamman lakay mwen Bèlèzil. Men m ap raple pou nou, gen 17 fanmi, nou pale avèk yo toujou, yo di yo pa wè pitit yo. Genyen k pa wè mari yo, genyen k pa wè madanm yo. Men m vin la pou m raple avèk divèsyon, pou m raple tout moun divèsyon pouvwa ap fè a, yo mal fè l. Si n t ap di Bèlè jewografikman kòman l sitiye? N ap pran de goch a dwat, la sou otowout Dèlma a, premye bagay w ap jwenn, w ap jwenn yon sou komisarya, Dèlma 3. Si w desann pi ba, w ap jwenn baz Simo. Si w desann pi ba toujou, w ap jwenn IGPNH. Si w desann pi ba toujou, w ap jwenn sa yo rele sikilasyon an. Youn pa entèfè. E si n ta travèse sou lòt bò a, w ap jwenn, ebyen, baz IDMO sou Channmas la. Yo youn pa. Pòtoprens. W ap jwenn kafeterya. W ap jwenn gad ki anndan palè nasyonal yo. Youn pa parèt. Men tou, w ap jwenn sa yo rele lame Dayiti a. Youn pa reponn prezan. Men si n ta antre anndan Bèlè menm, gen yon baz sou Bèlè ki gen yon sou komisarya ladan l, sa yo rele Fò Nasyonal la, ki egalman gen baz Boyd la ladan l. Youn pa parèt pandan ke yon pakèt moun mouri. E vwala ke moun sa yo ki mouri, lekòl ouvri nan yon seri de zòn, alòske Bèlè lekòl pa fonksyone. Dechoukaj fèt, anpil moun pran bal, anpil moun, ebyen, se san ki rete nan lari jiskaprezan malgre tout lapli nou wè ki tonbe yo, toujou gen tach san nan lari Bèlè. Donk jodi an, pou pouvwa a kite tout bagay sa yo kòm preyokipasyon, moun ki pran bal, moun ki mouri, moun ki pèdi pye, moun ki pèdi ponyèt, epi pou y ap atake yon moun tankou José Mérilien, ke tout moun konnen ann Ayiti se yon senbòl li ye nan sa yo rele sendika. Donk jodi an, pa rapò avèk ansanm de bagay sa yo k ap fèt, lè pil moun deja fin mouri Bèlè, pil moun fin mouri Lasalin, pil moun mouri Solino, epi kounye a la pou wè pouvwa a vle fè divèsyon, se moun, se tankou m ta kab di w se represyon y ap fè sou yon seri de lidè ki andedan opozisyon an. Jodi a nou vin di avèk polisye yo, nou wè kòman pouvwa a konprann vit reyaksyon nèg 509 yo. Sa vle di m ta swete pèp la pran nòt. Nou wè nèg 509 yo sòti, nou wè aksyon yo fè nan lari an, epi nou wè Jovenel mantè. Premye souflantchou ke yo jout la, tout tande yo rapid e revandikasyon yo pase. Men tou, nou wè gon polisye ki nan prizon. Si yo pa lage l deja, sektè a tou pwofite espas sa pou l di polisye yo, gon sizyèm ki nan prizon pou yo libere l. Jodi an nou mande tout moun ki te nan lari an, k ap egzije depa oubyen demisyon Jovenel Mantè, nou menm nou akse nou pou n dechouke tout vagabon sa yo. Pase yo lage peyi a nan grangou, yo lage l nan mizè, yo lage l nan chomaj, yo lage l nan lavi chè, yo pwograme gwoup gang pou nou toupatou ki vin lakòz ou nan prizon anndan lakay ou, moun pa ka mache. Sa vle di tout mobilizasyon k ap fèt nan peyi a, sou kèlkeswa fòm li ye, depi se pou dechouke Jovenel Mantè, sektè demokratik la anbake ladan l e nou menm nou p ap fè bak. Nou deja an konsètasyon. N ap pale avèk tout gwoup ki deja nan lari an. N ap pale tou avèk lòt gwoup ki poko soti yo. N ap pale avèk tout gwoup tou ki deja fè sa k rele siyati an, defason ase pou gen plis moun ki anbake yo nan sa k ap fèt la. Men nou rive nan yon kafou pou n di Jovenel mantè, kesyon eleksyon w ap prepare a la, pa gen sa pyès. Nou di, ebyen, kominote entènasyonal la, ke l te OEA, k ap di eleksyon an janvye avèk Jovenel mantè, nou di yo pa gen sa pyès. Nou vin di kesyon konsèy elektoral, dayè si n tande modèl moun ki nan konsèy elektoral yo, pawòl k ap pale, chak reprezantan oubyen chak gwoup moun ki voye moun nan konsèy elektoral la, Jovenel mantè ba yo 20 milyon goud. Sa vle di si n ta pran 20 milyon goud pou 9 moun, nou wè kantite pwoblèm grangou te ka rezoud, nou wè kantite materyèl polisye yo te ka genyen, nou wè kantite 25 mil goud polisye yo te ka gen sou ti kat yo, nou wè kantite ogmantasyon ebyen polisye yo te kapab jwenn sou chèk yo. Malerezman se pa sa k ap fèt. Jodi a nou swete ke polisye yo konprann. Yo te nan lari a avan yè. Pèp la akonpaye yo. Nou swete lè pèp la pral pran lari a, pou n al bwè kafe kay Jovenel, pou n bwè ti dlo glase kay Jovenel, lè sa y ap akonpaye nou tou. M ap fini pou m di avèk Jovenel Mantè. M ap fini pou m di avèk Jovenel Mantè. Ou di pèpleman ou la pou 2022. Si w te konnen pèp ki te vote w vre, lè n t ap monte Pelerin 5, ou t ap ouvè ba nou pase. E nou ta byen renmen chita lakay ou, pou n pale avè w, pou n chwazi yon pòt de sòti akseptab pou ou, pou w pa viktim avèk fanmi w, pou n ta evite sa k te pase Vilbrun Guillaume Sam nan. Pòtoprens.